So, kijan nou ye? Èske nou anfòm? Nou menm, nou anfòm. Nou di w mèsi paske ou abòne a chanèl la. And kontinye abòne a chanèl la, n ap pote plis videyo pou ou. Epi envite zanmi w al gade chanèl la, abòne avè nou guys. Ok. Nou gen yon lanmou ki wòz pou nou. Po, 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 po. Wòz. Ok. Rose and Jave, m mande tout moun al subscribe, comment and like nou epi ap vini avèk anpil video. Se ou menm ki pou sipòte nou pou sa ke n ap fè a pou l kapab avanse. Jan ke nou di w la, n ap yon challenge avèk prank ak anpil bagay. So nou kòmanse ap travay sou anpil kounye a pou nou kapab pote pou ou menm. But fòk nou wè gen moun ki avèk nou e gen moun k ap abòne osi. Mèsi. Jodi a nou vin avèk yon best video pou nou jodi a la kote Dany pral prezante nou video a, mwen menm m pral prezante l because se video pa l li ye, l ap prezante nou video a. Ok guys, but m kwè se sèl fason, m kwè se sèl fason sa ou ka ede nou avanse. Pa bliye subscribe please guys. Ok, m gen tout glòs sa yo. E m pa bezwen fin di yo ki fwi yo ye. Lè m ap fè l, n ap wè ki fwi m ap pran. L ap fèmen je l, e l ap vire. M ap pase sa nan bouch mwen, epi, kòman w ka di sa? La, w ap, m ap kiss li, nan m ap bo l, epi pou m kapab di l ki gou. I mean, ki fwi sa ye? Yeah, ki fwi sa ye? Ki non fwi a pou nou bay non fwi a. Like. Yeah, guys. Ok, so, l ap ban m 3, m ap ba l 3, epi pou m ka fè l. Non. M ap kenbe tout pou pa ka wè kiyès. Ok, fò m wè tout fwi yo avan. Ou pa bezwen wè. Non, se goute m pral goute, but fò m wè tout non fwi yo pou m kapab di yo, pou m wè ki non fwi ki gen ladan l avan. W ap jis goute epi w ap di men ki fwi. Ok. Pa pwoblèm guys, let's go. N ap wè kiyès k ap genyen. Mwen menm first, mwen k ap genyen. So, Jave. Team Jave. Moun, m konnen tout gason yo se pou mwen ki ap ye. Mesye, depi nou kwè ke m ap genyen, just bay yon like anba post la epi. Rose k ap genyen, guys. Ok. Here we go. Here we go. Mwen first. Ok. Fèmen je w e vire pa gade. Ok. You done? No. Ok. Fò m montre moun yo. Don't take long though. Pa pran anpil tan. Oh, bagay la santi bon. Poukwa? Ok. There you go. Why you laughing? De fwa ou ka eseye. Second one. I thought you guys. Mwen k ap genyen. Ou pa ka try ankò. Hold on. It tastes like melon. No. Candy a. No. That's a strawberry. Damn. Tastes like a strawberry. That's strawberry. Ok guys, li gen premye a. Why the strawberry? Ah! I know. The strawberry. Oh my God. Ok. Dakò. 10 pwen. Ou t ap ban m fin fè pa m yo avan? Vire. Ok. No, wait. Oh my God. I'm not gonna let you do it. Oh, m pa t wè non pa w non. Huh? You don't have to know it. Dat sa. I like it. I'm trying to open it, but I can't open it. Kòman fè pa ka? But M panse ou ta ouvri yo avan. Ou ka ban m ouvri yo, but then ou p ap montre m kisa w pran. Hold on, hold on. Never mind. Alright. I know. Hold up. Too much time. That's not, hold on. Oh, you get in. M kwè l ap gen. Ah, m pa konn non ba yo, m ap genyen. I'm ready. Depi nan sant lan m pa. I don't know. Li gen gou candy or no? Yeah, you win. Candy. Ok, kwa sa w te pran? This one. It's candy. Ok. Ban m mete sa. Oh, kòman sa gen la? Ok, w ap vire l. Oubliye sa. Retire l nan bouch ou. Yes. Ok. You ready? No. I'm not ready. So you can open it? Huh? You can open it? Okay. Alright. No, I can't hear. There we go. What's happening? That's like watermelon. Damn! Oh my God. I don't like it. Two! 10 10! Mwen best. M pa fè anpil tan. Ay. Ou rete, ou rete de and rete one more. Ah, yeah. Let's go. Of course, konsantre pou mwen. Oh, Jezi fè m ap gen, pa gen, pa gen. I know I gonna be win. Not you. Pa ka gen. Yeah, pa konn non bagay la, but then you go. Oh, what is this? You finish? Yeah, you can. Oh no, no. I'm ready. Wè m gen menm? I'm good. Pancake. So, I know, but it very softly. Oh, for real? Nge? Yeah. Ka, it's nge. Oh, shit, man. Cause m pa gou, you know. So we the best. Mwen ka gen, I told you. So, Pa vire. I don't know, quick. I'm not, m pa vire. Gen youn ki poko ouvè, m ap ouvè. Gade si sa ouvè. Ok, ou pote adezi sa. Nan pa gen. So. Ooh, this smell good. Ok, I'm ready. I'm ready. It look like so buffalo, bouffant. Kòman bagay sa rele ankò? Ti bagay vè la. Tastes good. Candy? No. But, men tout sa m pran deja. Candy, m pran. M pa ka pran yon bagay te pran. No. You lost. That's strawberry. Nope. Ok. Ti bagay ble a. M pa konn non. Se pa li? Ou pa gen ankò. Pèdi. Ok. Oh, se la pran non. Sa. Ok, that's strawberry again, No, babe. Sa pa strawberry, babe. Yeah, it is. Sa se seriz. No, it's not cerise. Let me see, let me see. Sa pa strawberry. Yeah, that's strawberry. You see it? Cherry. Li pa strawberry. Si, men strawberry. N ap di mèsi a ou menm ki abòne a chanèl la, guys. Mèsi a ou menm ki pral abòne a chanèl la. E ou menm ki poko abòne a chanèl la, kisa w ap tann, guys? Tout moun ki abòne a chanèl la yo, nou p ap regrèt. Silvouplè, share videyo pou nou, pataje videyo yo, epi like, comment, poze nou kesyon nou vle, n ap reponn nou. Ou ka ekri nou sou IG. Yeah, ou ka ekri m sou IG, DJ Haiti. Konprann? W ap wè l ap pase anba tou. Anyway. Yeah, guys. So, si w gen kèk ide ou vle pou nou pataje pou nou, ou ka ekri nou, fè nou konnen, epi n ap fè sa pou nou, guys. Paske se pwòp nou n ap fè travay la. So, nou vrèman kontan e nou di w mèsi pou abòne, pou abòne a chanèl la, guys. Ok, but gen sekrè tou, si nou vle konnen plis, abòne a chanèl la, epi n ap konnen tout bagay de Rose, ki moun Rose ye, guys. Ou menm tou, ou ta anvi konnen ki moun ki Jay, tout sa nèt, so, n ap konnen trè byen tout bagay sa yo. So, gen sipriz, paske nou pa oblije, nou pa poze kesyon ki fè ke nou menm ke nou pa devwale tout bagay sa yo ba nou. So, si nou kòmante, nou konprann tout sa yo, e nou kapab fè yon videyo ke pandan ke n ap reponn tout kòmantè nou nèt. Konprann bagay sa yo. So, nou di nou anpil mèsi paske nou sipòte nou, nou subscribe ak chanèl la. Jis, travay la poko fini. Envite fanmi ak zanmi w vini ba nou love la, ou konprann, nou konnen kisa l ye deja, se DJ Haiti. Bow! Ok, guys. Where's my finger? I'd like to do a little on my nose. And like, since I'm wearing this jazzy summer top, it's always nice, like if I was doing red carpet, even though I'm literally not doing red carpet, I'm just in my house. If I were, I would do that too. Ok, guys. So, All right. Bye. N ap tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Guys, n ap vini avèk prank yo, guys. Ou konnen, li poko ka prank mwen. Li pa ka prank mwen konsa. Se pa m poko ka prank li. So, bon, m ap tann abòne yo avan. Li pa ka prank mwen. Avan ke m jwenn abòne yo, ke, paske prank ke m pral lage an, fòk ke gen moun k ap gade l e fòk ke gen abòne. Fò m gen abòne. Gen anpil moun ki gade videyo nou yo, guys. Sa n ap tann toujou? But nou pa abòne. Abòne. Fò nou abòne pou nou ka jwenn videyo a avan pou nou gade. But gen prank k ap enteresan. Menm si l pa ka prank mwen, li ka prank lòt moun. Mwen li pa ka prank mwen, guys. Mwen menm m ap prank li, m ap pote prank pou li. Ou konnen m ap toujou devan. M ap toujou win, guys. Ret la. E bò kote mwen, pran smat sa. Lole. Ok, mèsi bokou tout moun yo. Ankò yon fwa, n ap rewè nan lòt videyo. Mèsi. Pa bliye ba videyo a yon thumbs up. Yon like. Yon kòmantè. Share videyo an. Share. Epi malgre nou wè nou kòmanse fè sa, guys, nou di nou mèsi, mèsi amou. Nou gen yon lanmou ki woz pou nou, guys. Subscribe. Mèsi bokou. Bye.